Pa paske m gen 10 000 moun, 20 000 moun pou m panse ke m siperyè avè w. Ban m di w yon bagay. Gogo, mèsi paske w enspire m. Wow. E mwen di w sa, m pa kache dèyè moun pou m voye w wè jan yo di a. M konn gade w lè ou te nan Pòdepè. M raple m lè premye bif ou se te avèk Guy Wewe, si m pa twonpe m. Wè, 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 sou rezo sosyal. Lè w ap di nèg Pòdepè avèk nèg Pòdepè. Epi se la m te konn gade w, m te konn gad Carel, m te lòt moun, m vin konn Carel, m renmen Carel anpil. Dikou, mwen aprann nou, mwen viv de nou. Konekte avè w aswè a se yon fyète li pou mwen. Bif avè w se yon fyète. Even Jean, ou konn nèg sa yo? Even Jean, yeah, yeah. Si m ap swiv, ou swiv nou tout nèt ki nan bagay. Nèt, nèt, nèt. Louko Désir gon vwa majik. Men poko, ban m poze w yon kesyon Ralph. Yeah. Ou te gon pasyon pou medya depi lè w piti? Ou te nan radyo deja Ayiti? M te konn fè emisyon a laj de 11 an, m te konn fè emisyon timoun yo. Ah bon? Yeah, a laj de 11 an m te konn fè emisyon timoun yo. Epi aprè sa m fè konpa varyete nan radyo Metro Star FM Wanament. Aprè m vin travay nan lòt radyo, lòt medya, radyo Maya 1B, 1B FM. M vin fè konpa. Men m ka di nou se modèl mwen, nou tout nèt. Men moun ke m renmen anpil nan animasyon li rele Lewa. Men ou gen vokal gogo a. Yeah. E men m gen souri Lewa e m gen vibe Lewa. Souri Lewa ou genyen brother? Lewa gen chenèt? Li pa gen chèn, men Lewa gon jan l fè l. Ralph, fon ti ri pou mwen. Fon ti ri pou mwen. E gade, m pral ba w epòl la. Gade, gade, gade. Sa pou Lewa. Sa se Lewa. Wè, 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 wè. Men chenèt la, e Bondye k ban mwen l, Bondye k ba ou l. Ou pa ka bay Epi nou pran l ansanm, nou pran l ansanm. E lè m live avè w aswè a, Gen moun tiktok ki pral di Ralph ou gen 10,000 moun, 20,000 moun kap gade w. M pa pran sa pou anyen. Son fyète pou m nan live avè w, avèk Leroy, avèk Guy Wewe, avèk Carel. Bon bagay man. Bon bagay. M renmen sajès ou tou. M swete w longue vie. Mèsi frè m, mèsi. Men, lè m al kanpe la, m ta renmen ou vini paske gen anpil nan nou k pral kanpe. Leo pral kanpe, m ap gen pou m kanpe, Evens ap kanpe, Kilo ap kanpe, Carel ap kanpe. Non, gon lè k ap rive n ap kanpe, men fòk gen moun ki pran la relèv. So, nou ta swete ke menm si w ap vann tèt ou antan ke tiktokè ki trè bon, ki rann ou trè popilè. Ok, m vle poze yon kesyon, m vle poze yon kesyon. Poukisa ou menm ou welcome mwen, Carel welcome mwen, Leroy welcome mwen, Guy welcome mwen. Kisa ki espesyal lakay mwen mesye? Di m, m pa wè l, di m li. Ok, m pa konnen pou lòt mesye yo, men sa m wè ki espesyal lakay ou, gon vibe ki pozitif, epi ou son nèg ki gon kilti jeneral, tande wi, se yonn nan bagay ki atire m, epi ou pale plizyè lang. Ou pale plizyè lang, sa ki vin fè ke non sèlman kominote ayisyèn nan ap swiv ou, men ou gen kominote lòt nasyon yo tou ki ap swiv ou. Epi lè m vin al gade, ou gen yon seri de ti videyo ki ap sòti, kote w ap kreye animasyon, w ap fè ti djòlè, epi moun y ap fè challenge sou yo, menm mwen menm, m tonbe sou youn. Yeah, mwen fè challenge, mwen fè challenge. Challenge sou li. Ey, ban m di w, lè w fè challenge lan, m te gon zanmi m di, ey Gogo, m konn gad Gogo lè l te Pòdepè, men Gogo fè challenge. M te vrèman fyè, m te vrèman fyè. Kounye a, se challenge sa a m al gade, epi m di, m wè m nan misye, m wè misye nan mwen menm. Paske lè w fè djòlè, w di, cheri, ou kite m, m pral milyonè. Mwen kankou, mwen m se yon animatè ki renmen fè djòlè, fè ti djòlè, ti grandizè, epi m wè sa lakay ou. Men sèlman, m pa fè foulay, ou menm ou fè foulay. M panse se yonn nan rezon ki fè ke mwen renmen w e m panse nèg yo renmen w tou, se paske non sèlman w ap fè mouvman TikTok la, men tou ou ofri nou yon lòt kalite ke nou renmen kote se nan domèn nou l ye ki se animasyon. Se sa k fè nou menm nou pick up ou. Mwen m renmen w, m tande kot Guy Wewe ap pale de ou, m tande kot Leo ap pale de ou, m tande kote anpil moun ap pale de ou, feedback la pozitif. Okontrè, mwen menm m di lè m kanpe se ou k pou ranplase m. Mwen m pa vle w kanpe. Mwen m ap di devan tout moun k ap gade m, gen moun ki konnen m atravè Gogo. Gen moun ki konnen Gogo atravè mwen menm tou, paske TikTok la ou konnen se konsa l ye. On lejann ki anfas nou la. Pou enfòmasyon, m gen 19 an d'eksperyans nan. Epi n ap bat lejand lan, paske l ap met chemiz blan avèk chèn krizokal, bagay ki blanch. M ap bat ou avèk ti mayo blan, ti chèn lò nan kou. Mayo blan, non, ban m fon ti bagay pou moun yo, ban m fon ti bagay. Voilà, mesye, sa se Disip qu'on écoute à travers cette émission ce soir. Je pense que c'est l'ultime chanson que vous allez pouvoir écouter avec nous, hein. Autrement dit, la dernière chanson que vous allez pouvoir écouter avec la voix de Gazzman Colère. C'est un morceau à succès, un titre que j'adore beaucoup. Je me suis dit, ben, pourquoi ne pas tourner ce morceau pour votre plaisir ce soir? Ça, c'est la guitare de Kandoudou. C'est un très bon guitariste, madame, monsieur, qui essaye de chatouiller vos tympans avec ce magnifique solo, hein. Mais Ria, konpa. Alò, m pa yon animatè k gen anpil fanm menm jan avèk Ralph, men m se animatè k gen pi bèl fanm nan mond lan. Cheri, ou konn kiyès ou ye, m salye w. Mwa! Cheri, m pa flannè menm jan avèk Ralph, ki pale plizyè lang, ki ka mete 3 fanm nan ekran l jere tout. Men sèl sa m konnen, m konn kijan pou m jere w. M ap fè tou lè bagay. M ap fè l tout jan. M ap fè w santi w byen doudou. Alò, alò. N ap kite l mache konsa. Wouch! Manman. Mwen menm Tonton Bicha, m ap di w yon grenn bagay. Ou wè cho gogo a, li tandab e l gadab. Ou ta pral di yon bagay wi, an nou di. M ta pral di, m ta pral di. Ou renmen vibe sa? M renmen vibe la e m pa gen pou m reponn ou. Mwen menm m bay vag, epi m bay vag epi m vle felisite tèt mwen anfas ou. Mwen vle osi felisite chak jèn gason k ap gade, ki gen rèv. Paske gen jèn gason la ki gen rèv, ki gen pwojè. Gogo, m fè yon paj Facebook, Gogo. Epi m fè yon emisyon konpa nan paj Facebook la ki rele Thierry Ralph Marie Georges. Gogo, m pa t genyen nan live mwen, m te gen yon sèl moun k ap gade m, s on ti fanm m te renmen. Manzè te renmen m anpil. Se li ki t ap gade m. Sèl li menm ki t ap gade m nan live la, Gogo. Gogo, m konn gade w k ap live, m gen tonton m yo rele Wilton ki se gwo fanatik ou. Ou konn bay nimewo telefòn ou, m konn rele w. M tèlman te pasyone de mizik, de sa w konn fè avèk anpil lòt animatè yo. M konn ap kopye nou, epi lè m ap, lè kòmsi mizik la ap jwe, m ap anime, m ap moute volim, m ap desann volim. E nan konsa Leroy gate w la? Avèk epòl la Leroy gate m. Brother, mwen vle pran okazyon sa pou m di chak jèn k ap gade m kounya la, ou ka yon Ralph, ou ka yon Gogo, ou ka yon Carel, ou ka yon Guy Wewe. Ou pa bezwen al nan djab, men kite lavi a mache. Brother. Eskize m, pa bliye sa w ap di m, m gon kesyon m ap poze w. Ou di ou te live sou Facebook, ou gon sèl moun k ap gade. On sèl moun brother, ak on ti paj Facebook, on sèl moun ki t ap gade. Epi jounen jodi a, pou mwen menm, m pa konn si gon lòt, ou se moun ki plis popilè sou TikTok la, paske m ap gade chif ou, kantite de moun k ap gade w chak swa, se yon bagay fenomenal. Thank you. Kijan w te kòmanse pou bati odyans sa sou TikTok la? Èske se te fasil? Monchè, ban m esplike w. M te kòmanse nan Facebook avan. Epi dènyèman, lè m wè m moute nan Facebook dènyèman, m wè gen 7000 moun, 8000 moun nan Facebook, m rele anmwe. Malgre m te pèdi paj Facebook, ke Facebook mwen ki te gen 200 000 moun, m pèdi l. Paske Facebook la gen yon prensip, m pa konnen l. M pral mande w pou ban m prensip sa tou. So, lè m pèdi paj la, m regrèt avèk 200 000 moun, m kreye yon ti paj la ki genyen 6000 moun ladan l, paske m rele, m rele senatè a? Ralph senatè pèp la? Ou wè l, ou wè l, ou gentan wè l. Mèsi anpil. Yeah, mèsi anpil. M rele M abòne, m abòne avè l e m mande tout fanatik mwen al abòne sou Facebook la avèk Ralph. Yeah, thank you. Paj la rele Ralph Lavrador, senatè pèp la. Yeah. E m di w mèsi. Ok, ann al sou TikTok la, m vle konnen kòman w pral bati kalite odyans sa ou a plis pase 1 milyon de followers sou TikTok. Li difisil anpil. M vle w konnen brother. Menm si m ap takle w, m ap ba w anpil frap, m ap ba w anpil kout pwen. Men bif la, li bèl. Tankou bif avè w pou mwen se yon onè. Wè, wè. Mwen menm tou, paske m wè w se yon nèg ki gen yon pakèt kalite ke m renmen. Epi m di, ban m fè l avè w, menn. Vibe yo pa diferan. Men fò w reponn kesyon sa, fò w reponn kesyon sa. Èske se fasil pou ou pou te bati kalite odyans sa m wè sou TikTok la? Difisil anpil. Lè w te kòmanse, konbyen moun ki te konn swiv ou konsa? 5 moun. 5 moun. M sonje non yo. M sonje non yo jis kounye a. On ti fanm m te renmen avè l, ki te kwè nan rèv mwen anpil, nou kite nou pa ansanm ankò. Avèk yon lòt patnè, li kite m men se pou rezo a li kite m. Men se yon fanm m toujou renmen, m toujou bay anpil lanmou. Li dwe ap fè jalouzi nan jan w ap entertain nan. Pou foulay la, pou foulay la. Pou foulay la. Anpil moun di l, gen moun ki di l mwen gen pitit, yo di l konsa m gen pitit, m pa gen pitit vre. Yo ba l yon pakèt manti sou mwen, epi li menm tou li vin ap fè yon pakèt jalouzi tèt anba. Bagay yo vin kraze, relasyon vin kraze. Aprè sa m te gen yon patnè yo rele Junior, Boss Joe, Interstate Auto Center. Ok. M te gen yon lòt patnè ankò, 5 moun. Epi Vic Daly, m te live avèk Vic Daly, epi se la m kòmanse monte. Epi show a vin pran anplè menn. Epi m vin. Kisa ki pi gwo atou a? Èske ou panse se paske ou pale plizyè lang? Ou vle m ba w verite? Wi, ban mwen l. Gen moun ki pale plis lang pase m ki pa popilè. M dakò. M plis wè se yon gras Bondye fè m. Toujou konsidere lè w popilè se yon gras Bondye fè w. Toutafè. Pa gade paske w gen kapasite, pa met nan panse w ou plis pase yon lòt. Gon moun ki plis pase, gon moun ki pa menm anyen men ki gon kapasite ekstraòdinè, men lanati poko ba l pase. Lanati poko ba l chans lan. Men m pa moun ki pale plis lang. Gen Ayisyen ki pale nenpòt 8 lang, 10 lang wi. Men mwen wè, Bondye fè m gras avèk kapasite m, mwen eveye, m montre sa m ka fè moun renmen m. M pa pral di se lang. Mwen menm, m panse ke li gen dwa pa lang lan sèlman, men lang lan se yon gwo atou e lang lan pèmèt ke w entènasyonal. Paske gon bagay m ap gade, m ap gade lè w ap fè show man, gen tout kalite moun k ap rele, moun nan pale anglè, ou pale avè l san pwoblèm, li pale fransè, ou pale avè l san pwoblèm, li pale espanyòl, ou pale avè l san pwoblèm. M wè w avèk brother ki featuring avèk Afriken an lòt jou, kote yo ap Bowling, Bowling, Bowling. Bowling 47. Yeah. So, m ap gade bagay sa. Yo, Ralph, ban m di w, brother, ou sot ap eksprime w pou di w fyè de mwen. Pou sa m fè, m se te modèl ou. Men fò m di w tou, mwen m se yon gwo fanatik ou. E mwen chase strès mwen avè w. Tankou lòt jou, ou fè yon live kote w di w poko ap dòmi. Epi m rete la anba live la, m pa dòmi tou. Non, l te bèl anpil, li te bèl anpil. Ou te bèl. Ou plen fanm, w ap byen pase. Di kèt, Ralph ap byen pase, papa. So, brother, ou gen anpil talan tou, paske yonn nan bagay m al dekouvri lakay ou ki bon, ki vin pèmèt ou gen yon avantaj sou rezo sosyal la. Anplis de lang ke w pale yo, ou gen yon kalite imoristik kòmsi ou konn fè blag, ou tankou se yon komedyen tou. Klè, klè. Ou bay moun yo sa yo renmen an. Yeah. Ou konprann mwen? So, ou desann al jwenn moun yo, ou monte w al jwenn moun yo, ou ret nan mitan ak moun yo. Non, ou pale bèl. Sa vle di ou se yon full package, brother. Kenbe la, kontinye. E m panse ou se youn nan Ayisyen ki ap fè fyète nou nan sans pa w. Ou se youn nan tiktokè ki diferansye w de lo a. Kòmsi ou avè yo wi men fè yon lòt bagay. Anpil nan nou di l mesye, nèg yo pral fache paske ou di l, Lewa di l, Carel di l, Guy Wewe di l. Non men son verite, se menm jan si son lòt, si son lòt ki te fè l, nou tap di l tou. Paske ou pat gen kontak mwen, nou pat konn pale, se sa w fè a k fè m di sa. E m te konn, jodi a lè m wè Gogo rele m. Mesye wo, eh Gogo, eskize m, bouche zòrèy, Gogo bouche zòrèy, ban m di, bouche zòrèy, bouche zòrèy. Ok, m bouche l, bouche l. Non, bouche l, bouche l. Gaz lè m wè Gogo rele m, m rele anmwe. Gogo konn bay nimewo l pou m rele gaz m pa ka pase nan apèl la non. Ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt. Ah yo, I'm proud of you and thank you so much. Fanatik yo, di m kisa l di alò, paske m pa tande, m son nèg ki lwayal. Nèg la di m fèmen zòrèy mwen, m fèmen zòrèy mwen. Yo, m kontan anpil e m di w mèsi man. Yeah, sorry brother. M pral plen bouda w, m pral plen bouda w ak frap brother. Get ready! Get ready! I love you man. See you. Moun y ap di, di Gogo anime ankò. Men e Ralph, ou pa konn sa w fè la tou non? Ou konn kisa w fè la? Ou rale animasyon an sou yon pi gwo teren. yon pi gwo teren. E pa sèl ou menm ki di m sa, m te gen yon gran chantè ki rele m ki di m sa. Li di Ralph, m vle pale de Gracia Delva. Ah, bon bagay, bon bagay. Men se zafè pa m, frè m. Ou konprann? Gracia Delva, li rele m, li di Ralph, ou pa konn sa w ap fè a. E m te kontan anpil lè misye di m sa. M te fyè. M big shout out to Gracia Delva. Ban m eksplike sa m vle di w la, lè w di w rale konpa sou gran teren. Brother, ou se yon nèg ki vin tèlman popilè, ou gon popilarite mondyal. Konpa, pa bliye, se le genre musical le plus populaire qu'on a dans l'industrie. Sa, y a pas de doute là-dessus. Donk, lè yon nèg tankou w ki popilè, ki gen tout lòt nasyon sa yo k ap gade w, mwen menm, se Ayisyen k gade m, jodi a, ou fè lòt nasyon ap gade m k ap anime. Klè. Jodi a la, m ap jwe konpa. Live! Menm si w konn fè l, men ou rale yon lòt moun vin fè l, lòt nasyon ap viv li, brother. Sa vle di gen chans jodi a tou pou nou enfliyanse beaucoup plus de jeunes. Paske mwen menm, m te enfliyanse w. Men lè w vin fè m ap anime moun ki te enfliyanse w la, ou fè l ap anime nan gwo odyans sa, ti jèn ki kanpe avè w k ap swiv yo a, yo p ap wè animatè jan yo vann nou sou rezo sosyal la. Pa bliye, avec le fait que, wè, mèsi frè m. Pa bliye, pa bliye avec le fait que moun yo prèske vin pa gen respè pou moun ankò, yo rele w animatè 1000 goud, yo di w tout kalite betiz, yo di sa, sa, kòmsi tout moun vin pa anyen, tout moun vin nan menm panye a. Donk, lè ou pran yon animatè, tankou m ki fè tout efò sa, m vini m ap anime pou moun yo, yo viv animasyon, nou kapab enfliyanse anpil jèn pou vin animatè tou. Paske se animasyon k mennen m la. E m pral fè yon bagay, e m pral, antanke modèl mwen, m pral, e, Netty chérie, m pral ba w yon sipriz la. Wa 1300 moun. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Wè. Fè yo abòne tou wi si w ap pale. Non, relax. Guys, nou konprann? Nou konprann? Lè m konte sou 10, nou konprann? Now. Nou konprann? Èske nou konprann? Wi ou non? Guys, now. Langyèt, yo gentan rive. Shit, guys, nou fè l twò vit, nou fè l twò vit. Fèmen je w. Hola! Hola, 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 hola! Hola! Guys, now, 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 now. 1, 2, 3. Langyèt. 4. Woy! Guys, nou fè l twò vit. Ah, apa Ralph ale?